Bonjour, bonsoir tout le monde. Byenvini nan Motivasyon an Kreyòl. Jodi a, mwen pote yon tèm ki ase enteresan e motivan pou nou. Ki se Êtes-vous prêt à gaspiller la saison dans laquelle votre Dieu vous a placé maintenant? Que vous êtes croyant ou non croyant, vous avez un créateur e nou rele sa en d'autres mots yon Dieu. Èske w ap gaspiye sezon Bondye w la li mete w pou kounye la? Souvan lè n ap priye, nou toujou gen tandans a di Bondye, oh Bondye, poukisa se mwen? Bondye, retire m nan sa ke m ye a. Bondye, e genlè se mwen nou pi rayi. Non. Sans aller plus loin, du côté des croyants, n ap wè ke Joseph dans la Bible, li menm tou li te pase pa des moments ki vrèman difisil, e pandan ke li te nan peryòd sa, se prepare Bondye t ap prepare l pou yon lòt sezon a siksè. Donk, pran sa kòm yon egzanp. Olye ke ou chita ap plenyen Bondye pouki se mwen, pouki se mwen, men pito m t ap konseye w pou pran sezon sa a pou travay sou tèt ou. Pran sezon sa a pou chanje karaktè w. Paske fò m di w ke Bondye mete w nan peryòd lan, li plis bezwen chanje karaktè w ke li retire w nan sezon ke w ye an. Paske se prepare l ap prepare w pou yon lòt sezon ki meyè. Paske tout le monde, tout le monde est appelé à passer par des moments ki difisil. Men se ou menm ki pou konnen pandan w nan sezon sa, ki jan w pral jere l. Paske Bondye li menm, l ap prepare w pou yon lòt sezon ki a siksè, pou yon lòt sezon ki meyè. Mèsi dèske w te ret tande ti mesaj sa. Si w te renmen l, ba l yon like, share li avèk yon zanmi ki dans le besoin e subscribe pou ka rete konekte avèk nou pou yon lòt ti mesaj ki beaucoup plus motivant. À la prochaine!